Wi, epa m pa wè w pa rele m menm nan game nan menm. Sa k gen la? Kòman bagay yo ye la? Menm menm m pa wè w tou men. Konprann poko gen anyen, e sa k fè m pa rele w, konprann sa m di w la. Bon, konnen se ou k pou rele m patwon, oh. Pa ti bagay sa monchè, ou konnen se ou k pou rele m m ap tann ou. Sa vle di ou pa jwenn okenn aktivite menm? M pa jwenn anyen non, yo m ap tann ou. Yo, poko gen anyen. Sa vle di m ap jere yon bagay la. Se original. M pa wè w non menn, kèk tan wi nou pa wè menn. Sa ki. Depi lè w te. A wè koupe cheve a menn. Ah menn, mòd la ap ban m pwoblèm menn. M oblije koupe l pe tout kote. Se bagay timoun ki t ap fèt frè m. Konnen. M retire li. Ak gen menm. Ou te pi rèd lè w te a cheve a wi menn, m p ap ba w manti. E ou konnen granmoun nan di men kounya m pi bèl frè m. Kounya m pi fre m ap pase m bèl bèl. So, e tann leve a. Vin kontan. Ou wè videyo kay la mwen te fè w fè a? Ou wè kote m ye a? M kontan li. Sa vle di ou wè la, ou wè m poko ba w misyon pou akonpli ladan l. Sa vle di pral gen, ou mèt tann. Pral gen bras ki pral tonbe. Sa vle di sa m t ap fè yo la pa pou granmesi. Oh! Pou granmesi menm. Ou te ka wè mwen menm bòs te ka ba w regle. Pa okipe w m ap jere tout bagay. Tout bagay. Se ou m ap tann sèlman epi m ap jere tout bagay. Enben, m pa jis rete non, m te jis pase wè w, enben. Ya, n ap pale. Enben, ok, m ale. M kontan sa. Yes, m ale, tande. Dakò. Tande manzè te vwayaje, bagay, li te di dat. M sonje m te rakonte w sa deja menn. Yo, s on lòt gwo manman, m pa rakonte w bagay sa deja? Bon, tèt chaje menn, yon gwo ti manman m rankontre baz. Epi, m te jis fè prezantasyon epi aprè menn, kounye. Keyou? Oh! Epa nou pa janm wè? Pa mwen, chita non madanm. Bon, se pa ki voye w la? Hey, pase m ap. Kote l pral la l bèl konsa? Ki kote? Ou wè fòse m ap fòse bèl la pou m wè ou menm mwen k ap fè limena. W ap mete m avè w jan w ye la? Zanmi. Pa mete m avè w. Ou twòp pou mwen manman. Kote w prale sè m? Pi ba m ta prale, m di bon m rive bò la pou m wè. Pase m pa janm wè w, m rele w m pa jwenn ou. Telefòn sa ap ban m pwoblèm cheri. M poze m avè l toujou. Oh oh, sa regle. Ah, nou la wi. Kounye a kèk mennaj ou gen anba wi ki fè ou pa ka ap mache soti pou bèl konsa. Kèk mennaj ou gen anba. Ki kote Ricky? Jan w ap ri a ou genyen l. Ou genyen l! Ap reflechi, m tande w e blofè nou ye, bagay sa yo, li pa ka fè n konfyans, bagay. Fè twòp tan san fanm, fè twòp tan san fanm. Ou kite m nan stop pou kò m menn, pa di mwen ki pou vire. Talè la m ta ke yo, m t ap byen pase, n ap fè ti pale bagay sa yo. Wi, pa mwen ki ta vle l, men m swete sa ta mache sèlman paske manzè jis di men l ap panse pou nou. L ap panse pou mwen alò m di pou nou. Yo, m ap panse pou ti frè ke yo a la tou. Sa k pase? Nenpòt lè misye ouvè avè m, yo, m p ap ba w manti, m ap fann figi misye ye menm. Baz, e bagay ou oblije tanpere paske e frè l li ye, li ka fè jalou frè m. Paske ou pa konn ki mizè granmoun li ap pase avè l vre menn. Avèk sè w menn, e pa fini non menn. Yo, bon ou konnen, li ankò timoun menn. Men se sèl la menm, degaje w menn, met may pou bo sou fanm nan. Di m gen men sou ou. Men lage nan men m non. M konnen se ou ki bon zanmi m. M konnen w pap trèt mwen. Dè avantyè m t ap desann anba, m rankontre avèk yon ti patnè. Ti tonton. Ban mwen, ban mwen, ou gentan fè kè m cho. Premye sa l di m, li renmen m. M mande kote l pase rekonèt mwen, m pa rekonèt li. Sèl li parèt sou mwen, li renmen m. Oh. Anba ki kote? Pandan m ap desann prale lakay mwen. Epi m kontre ansanm avè l sou wout la. Epi li rele m. M etone. Lè m gade m wè l, li rele m. M al jwenn li. Lè m al jwenn li, li di m, o ti cheri, m renmen w. M di w renmen m, kòman w fè renmen m? M di w fenk rankontre avèk yon moun, ou pa konn kote w rekonèt mwen, epi w di w renmen m. Kounye a la, lè m mande l kòman l rele, li di m li rele Calvens. Ou gen nèg nan men w? Hey! Calvens ou di? Wi. E m ap imajine m byen? Pa gen plizyè moun isi an, rele Carvens. Carvens sa w ap di an, si w se zanmi mennaj mwen li ye. Oh! Ou rekonèt li? Ou gen lèt nan men w. Bon, mwen di w sa. Dayè, bon grenn zanmi m ou ye, w ap di. Ban m di w byen. Ou wè jenòm sa a, li pa yon moun ki twò anlè. A vrè di, m di w deja se zanmi mennaj mwen li ye. Yo toujou ansanm. E ou konnen mwen menm m pa kontan avèk moun ki sou moun. Se paske m wè se yon bon moun li ye ki fè m byen avè l. Ti gason sa te gen yon mennaj pitit. Li te gentan renmen ansanm avè l. Epi, tifi sa, men m pa konnen, genlè l pa t renmen l vrèman. Li te konn fè sanblan li renmen l. Sè m, ou pa mande m koze, m ap kase met nan men w. Tifi an kwè papa l, li ki pran l, li fè l pati, li tou kite ti gason an. Se mwen menm chak tan wi k kole nan kò l la jiskaprezan wi. M ap kole nan kò l, m ap di l konsa piga l kite tifi a kote l ale wi. Men sa k fè m di sa se paske tifi a te, m te byen avè l tou. M te byen avè l. Depi lè a tifi sa fin brize kè l lan, pitit sa di o li menm pou l jwenn yon moun pou l renmen ansanm avè l fòk se yon moun li ka kwè nan li, fòk li ka pil bagay li konn ap di. Men m di w gen nèg nan men w. Men èske w kwè ou panse m ap ka viv ansanm avè l? Ma chérie, m pa ka nèke di w pral kapab viv ansanm avè l. Dabò, w ap swiv moun nan toujou, ou konnen nou menm medam ayisyèn sa yo nou rebèl. W ap jis swiv li toujou, epi w ap wè èske se yon moun w ap kapab avè l, èske l nan gou w. Mwen menm mwen ka wè l t ap nan gou w, epi se pa sa w wè. W ap pale ansanm avè l tanzantan, fè konvèzasyon an pi long, epi pou w ka wè si se yon moun ou ka viv avè l vrèman. Tante chans ou, yo pa vin de fwa. Sonje jenn gason isi, jenn gason an Ayiti frè m. Depi wè yo fin ba w lanmou an la yo vire do y ale wi. Ah depi yo, ou byen di, depi yo fin ba w lanmou an, sa vle di ou gentan wè, ou pral jwenn lanmou. Pa vire pou yo ban m do. Se pa vre cheri. Men sa w, m ka renmen ansanm avè l. Bon, analize chwa w ap fè a pou wè dabò. Pale ansanm avè l pou l konprann ou. Depi w wè se yon moun ki kapab konprann ou, epi se yon moun ki respekte w, sa vle di relasyon sa a kapab al lwen. Ou konprann? A vrè di pale ansanm avè l, ou kapab bon menm. Depi lè sa a kè m fè m mal pou li. Li dosil, li vrèman pa yon moun ki twò konplekse, se sa k fè m byen avè l, m alèz avè l. Li bon baz mwen wi. Bon, m pral pran sou kou, m pral pran sou kou, m ap mande l a ki tifi li pale nan zòn nan pou m ka wè sa l ap di. Epi m ap ba w nouvèl. Epi l ban m randevou wi pou m al kote l la. M vle si jodi a. Hey! Hey! E sa m wè, jan m wè w ye la, se kote l ou prale. Ou fin bo sou fanm nan epi so prezantasyon fèt. Alèz epi ou pa menm konn se pa zanmi. Ou pa menm konn se yo pa zanmi tou. Li zanmi madanm ou. Game nan t ap bèl. Kraze street t ap fèt nèt. Ap manje chat sa yo. Woy, kraze yo. M t ap swete sa sèlman men Bondye Jezi. Yo, ou kote m lakay mwen m soti men m di m pa wè w kèk tan men m te jis vin la men. M pa lontan vrèman. M di fò m wè w men pase. M swete nou pa fè m wont. Sa k tonbe a, m ap rele w e m ap ba w zen an. Ok ma belle. M ap pran ti son la toujou. Ah bon ok. With no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love. Hey! Ti gason wi. E pa t la w te pase? Sa w ap di m la? Si w bezwen. M pa la cheri. Vin jwenn mwen. M pa peye taks pou sa. Kòman w ye? Anfòm. Sa k genyen? Kòman sa k genyen? Se sa w ka pale avè m? Ban m di w byen. Sorry. Mennaj mwen pa ban m aksè sa. Kòman mennaj ou pa ba w aksè sa? Li pa ban m aksè sa. Li gen aksè pou m bo l li menm sèlman. Ok? Ok, Kebendji. Kisa m manke Kisa mennaj ou a gen plis ke mwen ki fè ke m pa ka posede w? Gade m byen, hein? Gade m. An reyalite ou pa manke anyen, ou se yon bèl moun. Sof ke m jis pa renmen w, m jwenn twòp avantaj nan men madanm mwen. Kòman ou fè pa renmen m? Fòk ou renmen m, se ou m vle. Oh, renmen pa obligasyon non cheri. Kèt, lanmou dwòl wi menn, lanmou enèvan, oh! Kounye a gad kòman m renmen w pou w pa ka konprann sa. E si, e ou pa ka, m pa kwè ou ka renmen m plis ke mennaj mwen non. Ban m di w, gade m di w. Mennaj mwen sa kote Spencer pou ou. Gade jounen jodi a. Gade, nou menm koulè. Si m konnen m t ap rankontre avè w, franchman m pa t ap met mayo sa. Mwen menm tou m pa t ap mete paske w fè m nève. E wè, ban m di w byen, jan w vle a m ap pran w, paske se nonm mwen pou w ye. Pa ban m presyon. M pa ba w presyon cheri. Genlè w pa konn kiyès ki rele Carla. Kounye a m te twò dou ansanm avè w, kounye a m pral pase an aksyon. Ou ban m twòp pwoblèm. E pa dat ou imajine w, ey, sa pa fèt fasil non, pou yon fanm k ap dekri santiman l pou ou non. Ou pa janm konprann sa? M pa konprann sa. M pa manke anyen non pou yon lòt nèg ta renmen m. M pa manke anyen wi. Ebyen, chèche yon lòt nèg ki renmen w. Ou pa konprann sa tou lè yon moun pa renmen yon moun. Se ou m vle. E kèlkeswa le ka m ap renmen w. E m ap genyen w kanmenm. E vre? Wè. Sa w pral fè ak Keyou? Kòman? Kisa ke Keyou se yon timoun li ye. Keyou se yon timoun. Keyou pa merite w. E vre? Ya. Ou k merite m? Se paske Keyou leve ansanm avè w ki fè l gon santiman, ki fè l gon santiman, m pa konn kòman m te ka rele sa. Ou bay pwoblèm alafen. Eskize m si m pale avè w ak vwa wot konsa. Non, ou mèt kòmanse jan w ap kontinye a. Ou nan sans mwen. Non bebe, m pa ta renmen aji konsa. Ou konnen se pou ou m ye. M dwe fè volonte w cheri. Kòman m pa pou ou a? Men m renmen w ke Bendji. Renmen avè m silvouplè bebe. Non! Ah! Sa gen? Non! Non, Carla. Pa peze pou m. M pa timoun jwet avè w. Oh, oh. Se lè w te wè m la wi. Kevin G. Kevin G. Misye vle l an bon moun, m ap aji an bon moun. Li vle l jan l vle l la, m ap aji avè l jan l vle l. Ah e pa fòt mwen non men nou konnen nèg prèske pa soti men e pa fòt mwen non. Se nan wout pou m kwaze avè w konnya? Ah ou konnen zanmi m a gate men e pa fòt mwen cheri m jis pa gen tan men m plis kouche lakay mwen ou konnen lari a pa ban anyen m jis poze m pa soti men. Antouka kòm se nan lari ou ban m abitid pou m koze avè w. Ah pa di sa cheri pa di sa. Sa m te byen bezwen w. W ap byen fè bagay yo. Kisa? E sa fè w pa janm al wè m lan? W ap byen fè bagay yo. Kisa w panse m ap byen fè? E kisa w panse m t ap fè m pa t ap mete w okouran menn? Ok. Wè, wè m pa menm bezwen ba w non moun lan menm, m gentan sispèk l ap bat nan kè w. Ah m di m la, yo. Ok, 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 ou mèt cool, ou mèt cool. Ou rekonèt Kati? Kati, Kati. Wi, Kati menm. Kati. Wi, m rekonèt demwazèl sa wi. E poukisa w poze m kesyon sa? Sa l ye pou ou tou li menm? Ou pa t la, w ap vini. Kati se bon zanmi m. Bon zanmi w? Wè, m t ap fè menm klas avè l. Pi, dènyèman, l rakonte m yon trik sou ou wi. E se poutèt sa m vin sou ou, ou ap vin di m non. Ah non, woy, pa, ou konnen m, ok, ou konnen m pa ka fè w sekrè menn. E but m te kontre avèk Katia vre men m te jis pran nimewo telefòn li epi m sonje nou te kontre but m te bal randevou nou te rankontre epi ou konnen m pa ka baw manti m sof renmen l epi m te jis pwouve l sa m santi pou li men sè tou apre sa ou gen anyen k di. Dènyèman li te kontre ansanm avè m epi li t ap pale m de ou wi. Men lè l ap eksplike m pa t janm wè kiyès. L ap di m li rankontre avèk yon moun tou prè lakay li an, epi moun nan di l men sa l genyen sou kè l pou li, li pale ansanm avè l. M eseye konprann li, men m pa t janm panse si se ou menm. Se jis annapre li di m se ou menm. M vrèman sezi, epi m pale ansanm avè l, m di l men kijan tip de moun ou ye, men kijan w ye, men ki fason w ye. M ba l tout ti detay nèt, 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 li konnen an. Ah, w ap jwe la. Serye wi, jan l te pale ansanm avè m, se tankou yon moun ki bezwen yon konsèy. Li jis vle pou m oryante l. Sa w di l menn? Ou fè kè m kontan. E sa w di l? M jere w. E sa m konnen, m konnen w pa ka E si w te yon moun ki te dezòd depase, m pa t ap jere w non. Non, konnen, nou konnen dezòd la, nou menm nou pa renmen moun sa yo lakay nou. Nou pa renmen dezòd la lakay nou. Ebyen m pale ansanm avè l, m di l konsa m pa ka jis di l wi pou m renmen ansanm avèk moun lan, men kanmenm, li menm si l santi. li renmen moun nan. E jan l ap pale a m gentan wè l renmen w. E sa k fè m tou, m pa jis ba l pwen an dwat pou l nèke fouye pye l ladan. Men li menm, li gen bon konprann. L ap wè se la m vle mete l, ou konprann? E sesi, m t ap renmen pou pa janm fè zanmi m lan soufri. Non, m p ap janm fè l soufri koz ou konnen m te bezwen sa. Ou sonje men te gen yon moun deja but m te renmen but m t ap esplike w bagay jis. Ou wè istwa sa a? Trè. Nou pase trè sou li. Non, ok. M pa gen pwoblèm non, men ou konnen, nou te vle kreye yon baz, a vle di yon zanmi bagay, a vle di yon team, ou chanje. O team nan te kraze men, si tout fwa manzè e zanmi w. Monchè, jis ede m plis men, pou n fè team nan men. Sa w panse? Ou konn sa m ap fè la a? M ap fè yon dènye pale ansanm avè l pou m wè vrèman èske w nan li. Paske m pa vle w antre nan kò yon moun, rantre nan men yon moun ki pa renmen w, ki pral pran pitye pou l pa, pou l renmen ansanm avè w. Gade yon zanmi m gen Letènèl. Ou tande? M ap pale avè l epi pou tout bagay close. Ou wè poutèt sa ou menm? Ou wè ou menm? Poutèt sa gade. Sou zantray mwen pou kenbe di ta pase pou l ta gon lòt fanm. Oh verite oh! M konn sa, m konn sa. Yo, yo, m te kontan wè w menn, m kontan wè w, yo, m kontan fè ti pale sa avè w. Te fèt pou di menn fi a te woche. Pa gen pwoblèm, se afè pa m ye. Yo, m konn sa deja. Ou konnen m deyò depi maten, m pa vle pou manmi an al pale. Ban m rive lakay lan, epi pa bliye rele m non. Non, men pa gen pwoblèm, ou konnen m mache tou. M te kontan wè w cheri. Ok? Ok. Anben mwen m tou desann. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Oh, alo. Byen, chita non.